Nan peyi ki chaje avèk anpil fatra, vye kondisyon lavi, anpil ti rigòl, toujou genyen sa n ap rele moustik la. Toujou genyen marengwen ki anpeche moun yo viv lavi yo pezibleman. E nou tout konnen ki valè maladi ke moustik sa yo menm yo kapab bay. Pa egzanp, nou gen maladi tankou deng, tankou malarya, tankou chikounkounya, eksetera. E pou sa, moun ki pa gen anpil kòb oubyen ki bezwen yon solisyon pi rapid, ki pa koute, moun sa yo toujou itilize yon bagay ke n ap rele plakatòks. Men menm plakatòks sa li menm, li gen anpil danje sou sante moun sa yo. E moun sa yo, yo pa menm konsyan de bagay sa. Se sa k fè jodi a, videyo nou an li pral pale de danje ki genyen nan itilize plakatòks. Bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou kontan pou nou pote videyo sa pou ou. Jodi a videyo nou pral pale de plakatòks. Nou pral di w kisa plakatòks sa ye, nou pral di w tout danje plakatòks sa gen ladan l e nou pral di w tou ki rezolisyon ou menm ou ka pran avèk kesyon plakatòks la. N ap raple w sa sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men konsa tou, si w fèk vin chanèl sa e w poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Plakatòks sa ke anpil nan nou itilize pou nou kapab kouri dèyè marengwen yo, li genyen yon pwodui ladann ki rele oktaklowodipwopil, oubyen yo rele li tou S2. Lè plakatòks sa li menm l ap boule a, li ba yon lòt pwodui ki rele BCME. E pwodui sa ki vrèman toksik pou poumon nou. Pwodui sa li menm li se yon pwodui kanserijèn. E se pou rezon sa pwodui sa yo menm yo pa vann nan yon peyi tankou Etazini. Men konsa tou, se pa sèl pwodui sa nou jwenn nan plakatòks yo. Nou jwenn anpil lòt pwodui tankou monoksid de kabòn, dyoksid de kabòn avèk anpil lòt polyan ankò. Men melanj lan li pral fèt an fonksyon de ki peyi pwodui sa li menm li soti a. Daprè yon doktè ki rele Sandeep Salvi, ki se direktè Chest Research Foundation, li fè konnen ke yon plakatòks ki boule konplètman, li ekivo avèk 100 sigarèt ki fimen. E sa k pi di a, ou ka vin tèlman alèz avèk bagay sa, sant lan l vin tou pa deranje w ankò e sistèm nan li menm li vin tou ap abitye avèk sa. Se menm jan yon machann ki fè vi l chita bò yon pil fatra. Men kèk efè segondè ke plakatòks li menm li genyen sou sante nou. Premyèman se ke plakatòks sa li menm li fè w touse anpil, li ka menm fè w bay glè nan tou nen w. Dezyèmman li bay iritasyon, li ka fè w vin asmatik, li bay sinizit, li bay rinit kwonik, li bay gwo tèt fè mal souvan, li bay vètij, li fè moun sa ap respire mal. E pi devan, moun sa li menm li ka vin devlope sa n ap rele kansè poumon oubyen nan lòt pati ki gen rapò avèk aparèy respiratwa w la. Donk konsèy mwen gen pou nou, se ke avan tout bagay, se pwòpte zòn bò lakay ou. Paske kote ki pwòp, ki pa gen rigòl, ki pa gen pil fatra, moustik li menm li p ap rete la. Konsa tou, si sa ta rive w pa gen mwayen an, li t ap enpòtan pou aprè ke ou fin boule plakatòks la anndan kay la, pou ta kite lè pase anndan kay la yon fason pou lè a li menm li pa rete. Oubyen tou, ou kapab itilize ensektisid natirèl yo, yon fason pou kapab konbat avèk marengwen yo. E ensektisid natirèl yo, yo anpil, m konseye w a chèche yo, pa egzanp gen sitwonèl ki vrèman bon. Donk, nou sot wè ansanm ki valè dega ke plakatòks la li menm li ka fè lakay ou. Donk, tout sa w gen pou fè ou menm se pou ou kapab evite pa mete plakatòks la anndan kay ou. Oubyen si toutfwa w ta mete l anndan kay la, se pou ta kite lè pase anndan kay la avan menm w al kouche oubyen avan menm ke w al fè yon lòt aktivite anndan kay la. Donk, nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Pa bliye pataje videyo sa avèk kèk moun pou yo ka aprann de sa paske li vrèman enpòtan pou tout moun nèt kapab konnen ke plakatòks li menm li se yon move bagay pou yo menm pou yo itilize. Si videyo sa te itil ou, ba l yon like e kite yon kòmantè pou di nou kòman sa te ye. Pa bliye sa, si w poko abòne avèk nou tou, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.